Maro, ban m di w cheri. Ou konnen lè m avè w m santi m byen. E m kwè ou se moun pa m nan cheri. M pa konn si m twonpe m. M pa kwè w twonpe non cheri. Paske mwen renmen w byen e m vle fè vi avè w. M pwomèt ou cheri. M ap toujou la pou ou. E pa gen sa w mande m pou m pa ba ou. Li mwen menm kenbe m. Pa gen sa w vle m fè pou m pa fè pou ou. Men se pou w kenbe pwomès ou menm jan avè m. Wi cheri. Ban m rele Nao. Naomi? Chita nou san, cheri. Oh, depi m chita tout tan m ap tann ou la, e di m di ban mwen. Fò m rele. Anfòm Naomi. Anfòm. Dat m ap tann ou la epi mwen pa wè. Ah, te gen blokis. Ok. Gon bagay pou m di w wi, Naomi. Kisa l ye la menm? Mwen vin yon chan marye avè w cheri. Hum! Pa di m sa m panse a e sa w anvi fè non John. Ou konnen pa de sèks avan le maryaj. Vrèman? Wi bebe. Ok, pa gen pwoblèm cheri, m konprann ou. Ok cheri, e sa m renmen avè w la paske w toujou konprann madanm ou. An palan de sa cheri, m bezwen 300 dola wi. Oh, sa w ap di konsa cheri? Sa sa vle di John? Sa vle di 300 dola twòp pou bay madanm ou? Se pa sa, pwoblèm nan pa de bil avan le sèks.